Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Depi nou wè vizaj sa, nou konnen se MKS Prod. Ebyen fanmi m yo, m pase di nou ke pwojè Kontra Dyab la, nou p ap jwenn li sou chanèl MKS Prod la. Rezon, chanèl la sou sanksyon la. M sou sanksyon pou yon mwa. E m pa ka pran yon mwa pou m pa lage pwojè a pou nou. Ki vle di, n ap jwenn pwojè a sou chanèl Trace Officiel la. Se menm nou menm nan, menm kolòn nan, menm reyalizatè a, menm bagay la. Depi w di Cash Love Production, ou di MKS Prod, ou di Trace Officiel. Depi w di Trace Officiel, ou di MKS Prod, ou di Cash Love Prod. Ebyen, piske m te pwomèt nou pwojè a, nou p ap jwenn li sou chanèl mwen an, n ap jwenn li sou chanèl Trace Officiel la. So, se toujou menm nou menm nan, jan m di nou an. Ban nou love la, sipòte nou, paske se san nou menm, pa gen aktè, pa gen aktris, pa gen reyalizatè. Se kolòn ki bat. Bon, fanatik yo, kòman nou ye? Se tchanpan nou an, Trace. Mezanmi, jan MK sot di l lan, se toujou menm kolòn nan. Depi w di MK, ou di Cash Love. Depi w di Cash Love, ou di MK. Epi w tou wè tchanpan tou. Mezanmi, vini an foul, vin sipòte bèl pwojè sa. Pwojè sa gon pakèt leson moral ladan l, yon pakèt bèl bagay, vin tire leson. Ok? Yon pakèt bon bagay, yon pakèt bèl aktè, bèl aktris tou. Vin sipòte nou, vin sipòte nou, nou p ap regrèt. E pa bliye, voye l bay fanmi w, voye l bay zanmi w. Ou menm ki gen ti mennaj ou, ki gen ti boubout ou, vini an foul, kouvri Trace Officiel e pou n ka fè pwojè a mache. E mwen kwè ke nou p ap regrèt. Depi nou vini, n ap tou kole. E tchanpan di l. Ey, ey! Jennonm Balo! Ey, mèt la, nan kisa Lori avè w? Nan kisa Lori avè w? Ou pran Lori, ou pran Lori, m tande w, ou kenbe Lori, ou kenbe Lori, ou maltrete leta sa. Nan kisa, èske Lori konn manje lajan mèt la? Pè a, Èske, pè a m pa konn de kisa w ap pale a non, pè a. Men, kounye a la, mesye, kòman nou fè rizèz konsa? Nou rizè anpil, mesye. Kounye a Lori vin jwenn mwen la, l di, ou kenbe l la, e pa de maltrete m ap maltrete l. Mwen menm, pè a, ou pa mande moun nan enfòmasyon byen? Pa misye di m pa mande enfòmasyon byen. M pa, mesye, lè nou pran, lè yo pran manch a lonj sa nou met nan tèt ou a, mesye. Pa gen moun ki pè nou, mesye. Pa gen moun ki pè nou. Mesye, si e son, mèt la, si e dlo kò, ou bezwen fè m Pè a, m pa wè de kisa w ap pale, pè a. Lori, pitit mwen la, ou sot kenbe la, ou ta fè kadejak sou li a. Gason Richard, m salye w. Ebyen Richard, bouk la an danje. Gwo espri ki te anchene, li libere. Li antre sou yon jèn gason. Ou pral gen pou mete plis gason sou ou, paske gen anpil moun ki pral tcheke w pou ede yo. Travay espri sa a, se pran tèt moun, fè yo fè kontra avè l, yon fason pou l ka pyeje w. Gason, bagay yo p ap dous menm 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 nan men w. E lòt bagay m ap di w ankò, demwazèl ou di w ap ede a, sa k ap chèche sèl la. Ebyen gason m ap fè w konnen, sè a gentan nan men djab sa a. Sayou! Mezanmi Jezi! Sayou! Pa goumen! Ou pè! M tande bagay yo. M pran nouvèl yo! Pitit mwen an, ou pè, pa konsa, ou pè, ou pè. Kou a di. Kou a di. Pa goumen. Mezanmi! N ap oblije pran kouraj wi. Jan m konprann lan la, paske doulè sa m santi a la, e pa yon bon doulè li. Sa fè n ap oblije pran kouraj. Men lavi an di w, se sa k gen pèdi. Si nou pa t gen, nou pa t ap pèdi. Mezanmi! M pako kwè, m poko kwè bagay sa, m poko kwè. M poko ka kwè. Sayou! Lè m kwaze ak konpè a makomè, li di m bagay sa, m manke pipi sou mwen wi. Wouyy Bondye! Souf mwen manke koupe. Konpè pa konsa. La pou la dyare manke pran m, la pou la vant fè mal la atake m. Ou konnen m soufri tansyon. M pa konn sa m fè. Rapid vit, tèt fè mal la gentan pran m, bèk ou fè mal la gentan pran m, li gentan sele m. M pa konn sa pou m fè. Mezanmi konpè. Kou a di! Kou a di! Mezanmi. Poukisa se nou? Poukisa se nou papa? Poukisa se lè fèt, lè fèt ti pitit la pral rive a, se lè sa l disparèt mesye? Ou kwè se vre? Kounye a, men 14 fevriye pral rive, 14 fevriye pral rive, se fèt Sayou. M gentan peye yon gato 500 dola la, m peye yon gato 500 dola pou ti pitit la. Kounye a la, chèche ti pitit ou pa wè l. Kounye a la, se kòb la m ap oblije al pran nan men moun m te bay pou l fè gato a. Mezanmi, non kwa di. Konnen w te renmen Sayou. Pitit fi m nan! Vant fè mal la. Sayou! Sayou pitit fi m! Men parenn ou wi! Ou gen misyon pou nou? Pidji, DS, nou konnen se patnè m nou ye. Se zanmi danfans mwen. Depi nan Galile. Non, non. M gon maksimòm respè pou nou. Sa ka rive ke nan moman an, epi avèk aktivite n nou pa twò atache. Men kounye a mesye, m gon misyon pou nou la mesye. Depi nou egzekite l, depi nou akonpli misyon an mesye, nou chak ap pran 5000 dola. Talè, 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 talè. Retounen di sa w di a ankò, m gon misyon pou nou. M ap fè ansanm avèk tout Pidji. Depi nou akonpli l pou mwen, nou chak ap fè 5000 dola vèt kou pye bwa. Frè m, bay misyon an kounye a la. Joe Biden! 5000 dola vèt ou di bro? Yeah. Jiska prezan m poko kwè. Ah, nou pa kwè? M poko kwè monchè, sa se blag. M pral eksplike nou misyon kounye a, èske misyon an pa parèt difisil pou nou? Misyon kisa l ye? Èske n pa remake yon demwazèl ki nan bouk la, li toujou tou de nwa, li toujou gen yon bòt nan pye l, li gen yon stil gang. Ou konprann? Yon demwazèl ki sot anba lavil, li vini pou l gangsterize bouk la bro. Sa vle di ke mwen menm antanke nèg kòmsi k ap vini kòm fiti milyonè, mwen m kapab di l, paske m ap travay pou sa. Kidonk m p ap dakò sa yo ki fèt nan bouk la. Daprè enfòmasyon, daprè resous fyab, daprè resous fyab yo fè m konprann ke se yon madan bandi, li jis vin pran detèt li nan bouk la. L ap chèche yon kote pou l foure tèt li. Li kite kote l soti an la pou cho, epi l vin la. Mesye, m p ap dakò pou polis vin antre nan bouk la la, pou l vin pran moun, pou vin fè moun desann lavil. Paske mesye, nan bouk la nou leve, èske n kab dakò pou bouk la vin gangsterize nan men nou la? Tale, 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 tale. Èske ti manzè pa lòk? Li lòk cheve l. Li toujou tou de nwa. Mesye, depi sou aparans li, mesye, nou tout wè klèman se yon moun ki nan bandi, men. Èske w konfime sa w di a byen, zanmi? Mesye, kisa m pral depanse 10 000 dola? Èske se pa sou aparans ou gade moun? Non, jamè. M pral depanse 10 000 dola vèt. Kòman? Ou jwenn zam nan? Ta sanble sè w la tankou yon moun ki pase nan ofrann. Kòman ofrann? Ki jan w di ofrann? Ou se yon moun ki gen kondisyon ak dyab la. Kala Kala ede m Kala Kala ede m Kala Kala ede m Kala Kala ede m Kala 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 ede m Kala Kala ede m Kala Kala Kala. Jenn gason, poukisa w fè tèt ou pase mizè konsa? M ka retire w nan sitiyasyon w ye a. Yon jenn timoun tankou w ta sipoze ap benyen nan lajan, ap woule bèl machin, plen bèl kay, plen bèl fanm. M ka ofri w tout sa yo. M ka ba w tout sa m ap di w la. Ou pa santi w fatige tèlman w pase mizè? Wi m ta renmen viv yon bèl vi. Wi m ta renmen gen gwo kay. M ta renmen gen bèl machin. Men tout sa w di m yo, kisa pou m fè pou m jwenn tout bagay sa w di yo? W ap gen yon sèl bagay w ap fè. W ap jis siyen yon kontra avè m. Mouchwa sa, w ap pran l, w ap siye figi w avè l. Epi tout sa w wè m di w yo la, w ap genyen tout, machin, lajan, bèl fanm, bèl kay. W ap ka vwayaje kote w vle, al nan peyi w vle. W ap jis pran mouchwa pou siye figi w.